Bon, yon lòt fwa ankò, m ap salye tout abòne ak chanèl la e ou menm ki poko fè l, m ap salye w tou. Nou konnen depi nou wè m la, se yon nouvèl cho ke m pote pou nou, bagay nan bon ti mamit, bagay tout bon. Bon, pou le moman, bagay la vrèman, vrèman konplike nan peyi Venezuela. Nou konnen peyi Venezuela ki se te yonn nan premye pwisans nan enpòtasyon gaz nan mond lan, enben rive nan difikilte, li pa gen gaz. Ebyen nou konnen, ou menm ki pa timoun piti ki li nan gwo liv, ki p ap fè ipokrizi e ki pa nan achte figi peyi, ka konnen trè byen kiyès ki lage Venezuela nan sa l ye a. Peyi ki lage Venezuela nan sa l ye la ki fè pou le moman li pa gen gaz la, li pa gen gaz la, se pa lòt ke Lèzetazini nou konnen kòm yonn nan peyi ki pi vòlè ke mond lan pa janm konnen. Kisa li fè? Antanke paske l gen gwo ponyèt, paske li se grand pwisans, depi se yon ti peyi ki posede yon bagay, sa vle di bagay la pa sanble w, fòk li pran l nan men w. Ebyen, mizè sa ke nou wè Venezuela ap pase, anpil pitit tè a pa ka manje, anpil pitit tè a nan mizè, li pa gen lòt moun ki mete yo nan sa yo ye a. Gen anpil ipokrit ki ap di se gouvènman diktati Maduro mete sou pye a ki fè Venezuela ap soufri, ki fè manti. Tout se ipokrit k ap pale. Mizè ke Venezuelyen yo ap pase la, li pa lòt peyi ki mete yo ladan l ki se Etazini. Poukisa? Paske l bezwen vòlè gaz ke Venezuela genyen an, gouvènman an pa dakò, ebyen li mete anbago. Kisa l fè? Nou konnen depi sou prezidan Chavez, ke l te Hugo Chavez, ke l te bezwen pran peyi a deja pou yo ka al dechèpiye, al vòlè gaz ke yo genyen. Chavez te kanpe king a la ganache, li te di non. Yo te woule yo, woule yo, atake yo, anpwazone Chavez. Se te byen konte, mal kalkile. Yo genlè te panse depi ke yo te touye Chavez, yo t ap kapab jwenn opòtinite pou yo rantre Venezuela pou yo ka al fè travay yo ki se dechèpiye, souse gaz ke Venezuela genyen an. Ebyen, se te byen konte, mal kalkile pou yo. Maduro te vin pran pouvwa a, li fè menm kontinite a Venezuela ki pa aksepte bay Etazini opòtinite pou l kapab vin piye gaz ke Venezuela genyen. Ebyen, lòske yo wè ke yo p ap gen chans, tout tantativ yo fè pa mache, anben kisa yo fè? Yo mete anbago sou Venezuela. Menm jan ke yo te fè pou Kiba a, se menm jan yo fè pou Venezuela. Gen anpil moun ki gen dwa panse yo, ki gen dwa panse, nou sonje nan jou ki te pase yo, ke Ameriken te di yo te leve anbago sou Kiba, manti, pa gen ankenn anbago k leve, anbago la pou pi rèd. Yo te fè sanblan di yo leve anbago a pou yo te wè si prezidan Kiba a t ap ba yo feu vert pou yo kapab rantre vin regle sa yo bezwen regle. Lòske yo wè prezidan Kiba a pa dakò, anben yo resere boulon an pi rèd, anbago pi rèd nan dèyè Kiba. Anben se menm penpenp lan y ap fè Venezuela la, paske yo wè Maduro p ap ba yo chans pou yo rantre vin dechèpiye, vin piye, vin vòlè gaz ke Venezuela posede an. Anpil moun ap kritike Maduro, anpil moun ki pa konnen vrè orijin bagay yo, mizè pèp Venezuela ap pase, kiyès ki lakoz, ki se ameriken, ki pa lòt nasyon ki met Venezuela nan sa l ye a, ki se ameriken ki mete yo nan mizè sa jis pou yo kapab fè Venezuela, fè Maduro koube, fè gouvènman an koube pou yo ba yo feu vert pou yo rantre vin dechèpiye, vin vòlè gaz ke Venezuela genyen yo. Tout tan ke dirijan Venezuela yo pa dakò ba yo fe vè pou yo rantre vin vòlè, vin dechèpiye, bwote ti gaz, souse ti richès ke Venezuela genyen an, anbago sa fèk kare rete la. Se sa yo fè anpil ti peyi nan mond lan ki gen yon richès ke yo bezwen pran, ke peyi a pa dakò, depi ke ou pa dakò, ebyen yo mete anbago sou ou. Yo mete anbago sou ou, kisa yo fè? Nou konnen Venezuela se te yonn nan peyi ki te gen, ki t ap vann gaz nan tout mond lan, e anpil peyi te konn ap achte gaz nan men l, Venezuela te pase nan yonn nan pi gran peyi ekspòtatè gaz nan mond lan. Ebyen kounye a ki twouve l an difikilte pou li pa ka jwenn gaz pou yo fonksyone. Se sou lin, se sou machin, moto, lè w resi jwenn yon ti gaz yon kote a se anba mizè. Ebyen, se nan objektif sa yo bezwen rantre pou yo pran gaz al dechèpiye Venezuela. Kòm yo wè yo pa kapab, ebyen, yo mete anbago sou peyi Venezuela ki rann pèp la ap soufri, ki rann pèp la nan mizè. Se jis pou yo k wè si gouvènman Venezuela ap koube pou yo kapab rantre. Ebyen, jwèt la mangonmen, nou konnen peyi Iran ki se zanmi peyi Venezuela, e nou konnen yo gen anpil lòt peyi ankò. Iran di anben sa se twòp atò. Si ou bezwen vòlè gaz peyi yo pa ka pran l, yo pa dakò, ou pa gen dwa pou mete yo nan soufrans ke yo pa gen sa pou yo pa kapab jwenn gaz pou yo fonksyone. Kisa yo fè pou Venezuela pa kapab jwenn gaz pou yo fonksyone? Ebyen, depi se konpayi ki te konn ap eksplwate, ki te konn ap pase gaz Venezuela se yon gaz brit, depi se konpayi ki te konn ap rafine gaz la pou yo vin mete l sou fòm gazolin, mete l sou plizyè lòt fòm ankò pou yo vann, anben ameriken fon fason yo kraze ekonomi tout konpayi sa yo, konpayi sa yo vin pa an fonksyon, yo vin pa ka founi gaz. Ebyen peyi a vin an difikilte. Kriz sou kriz nan peyi a, kriz ekonomi, kriz gaz, moun pa ka manje, moun pa ka jwenn dlo potab pou yo bwè. Tout sa pa gon lòt nasyon ki lakoz ke ameriken poukisa pou yo kapab al dechèpiye, al vòlè richès ke Venezuela genyen ki se gaz la. Se nan objektif sa ki fè yo mete pèp Venezuela nan mizè sa, pou yo kapab destitiye Maduro sou pouvwa, pou yo wè si Maduro ap koube, se nan se pou sa ki fè yo fè sa. Ebyen, Iran di sa se twòp atò. Ebyen, Iran reponn, li di li menm, l ap bay Venezuela gaz. Nou konnen Iran avèk ameriken ki pa janm dòmi sou menm kabann e nèg sa yo ki pa janm met dlo nan bouch yo pou yonn salanbe lòt, ebyen jwèt la pran yon lòt faz ankò, nou sonje sa k te pase deja nan mwa janvye a kote peyi Iran se yonn nan peyi ki gon kalte zam a destriksyon masiv ke y ap fabrike e anpil lòt peyi pè ke ameriken te soti pou ba yo pwoblèm pou yo pa fabrike nèg yo di pa gen sa pyès se yo menm ki regle afè yo pa gen moun ki ka enpeche yo fè zam anben nou wè ke ameriken te mete moun pou siveye yo nou wè sa k te pase ke moun sa yo te yo te fizye moun sa yo e ameriken te fizye yonn nan yonn nan gad gad yonn nan chèf lame peyi Iran e nou wè tout sa tout pwoblèm ki te genyen ebyen Iran di li menm Venezuela se zanmi l li pa ka kite yo ap soufri l ap bay Venezuela gaz Iran gentan chaje 5 bato gaz depi yè ki sou wout pou rantre Venezuela ebyen ameriken di Pa gen sa pyès, pa gen gaz k ap rantre, k ap sot Iran pou rantre Venezuela anba je l la la. Ebyen peyi Iran di, prezidan Iran an di, li menm bato l nan wout deja, l gen 5 bato nan wout k ap pote gaz pou Venezuela. Depi ameriken konnen yo pral swa detounen bato yo oubyen pèse bato yo pou gaz yo gaspiye sou lanmè oubyen pou kraze bato yo, eksploze bato yo pou gaz yo pa rantre Venezuela anben jwèt la ap mangonmen, l ap frape. E nou konnen peyi sa yo, peyi azyatik sa yo, peyi ras moun mizilman, arab sa yo, depi yo di w y ap frape, Yo pa nan rans. Depi w tande y ap frape, se pa, Se pa zam, se pa katouch ki pral tire. Nèg sa yo depi yo di w y ap frape, se misil. Anbyen depi yè, Iran gen 5 bato sou lanmè pou rantre pote gaz Venezyela. Yo di yo menm depi bato sa yo detounen, depi sa pase mal, danje, y ap frape. E yo menm, tout dispozitif yo gentan pran deja yo menm depi bato yo pa rive Venezyela. Gen detounman, gen pwoblèm sou lanmè a, yo konn se ameriken ki fè sa, bagay la ap mangonmen. Anbyen, jwèt la make danje. Jou mond lan sou yon pant. E nou konnen peyi sa yo depi w tande yo di w y ap frape, se misil ke yo pral lage. E lanse misil sa yo p ap bon pou ni mwen, yo p ap bon pou ni ou. Devwa ou menm, se di Bondye pou l di yon mo nan bagay sa. Pou ameriken kite bato gaz yo pote gaz Venezyela pase Venezyela granmoun tèt li ameriken granmoun tèt li si yon peyi di lap bal yon bagay ou paka enpechel balil si ou menm wap fè vòlè wap ba yo anbago pou jis pou kal vòlè afè pa yo yon zanmi yo di yap bay yon bagay ou paka enpechel ebyen bagay la make danje paske Iran reponn Yè nan diskou yo di kòm yo tande ameriken yo di pa gen sa pyès gaz pap pase rantre Venezuela, yo menm yo gen 5 bato sou lanmè a kap pote gaz pou Venezuela. Depi gon detounman k fèt gaz sa yo bagay la ta pase mal, jwèt la ap gate.